Bonjou, bonswa, chak grenn Ayisyen. Mwen salye nou, mwen rantre lakay nou. Depi nou tande vwa sa, nou konnen se kowòdonatris gwoup Libérons Haïti Nous-mêmes, Florence Réjouis. Jan mwen t ap di nou an, mwen t ap pale nou de 2 mo dènyèman. Nan ti bat bouch nimewo 16 la, ebyen se nan nimewo 17 la, nou pral kontinye bat bouch nou sou 2 mo sa yo ki se konsilyasyon avèk medyasyon. Pèp ayisyen, nou menm, nou dwe montre nou trè, trè entèlijan pou n konbat konplo sa a k ap fèt sou do nou an. Paske nou gen 3 pouvwa. Tou lè 3 pouvwa sa yo, se 3 pouvwa pwazon yo ye pou nou. Ou genyen jistis la, se sa yo rele pouvwa jidisyè la, se ladan l nou ap pale la. Nou ap gen pou n vin nan lòt yo. Men an nou ale paske depi jistis la te bon, nou pa t ap gen sosyete sa n gen an. Se paske yo pa bon. Yo san konsyans, yo enkonsyan, y ap touche kòb taks nou epi y ap fè nou abi mete sou li. E se pa ti abi piti non mezanmi. E afè konsyans lan pa rete lakay sa yo rele jij yo a 90 pousan pou m pa di 95 pousan. Mezanmi, moun yo pa gen sa yo rele ankenn vèti paske pou w ta yon jij, pou w genyen bon sans, fòk omwen ou ta genyen yon seri de vèti pou pa ta fè abi sa yo, paske mwen m twouve ke yo san bon sans. Kòman yon moun ka kouche pou pran mari yon moun oubyen frè yon moun, sè yon moun, pou konnen l pa komèt yon enfraksyon? Ou konnen tè a se pou li l ye. Ou fè konplo a ekip ou, ou pran tè sa nan men l oubyen w tiye l ou pran l. Ou konnen l pa tiye moun, ou mete dosye sou li, asosyasyon malfetè e krim kisa sa ankò, eksetera. E nou konnen l pa fè l. M pa gen pwoblèm non si te gen dout. Men nou konnen l pa fè l. Malgre nou konnen l pa fè l paske yon jij se yon moun ki gen bon sans. E se sa k fè nan ti bat bouch e nimewo 16 la m te pale nou de kòd riral la. Menm yon ajan polis riral, li te gen fòmasyon, gon seri de bagay ki ap fèt jodi a li pa t ap fèt. Paske te gen yerachi, li konnen ke si l fè sa, yo ba dosye a pral rive pi lwen. E mwen sonje sa, lè m te timoun, te gen yon pwoblèm tè nan zòn lakay mwen. Dosye a te rive jis nan palè nasyonal kote François Duvalier. Paske peyizan li te kouvri pa François Duvalier. Nou konnen gen moun la ki tèlman di sesi, di sela, bò de François Duvalier. Mwen menm, mwen toujou konnen pa gen òm pafè. Si l fè sa ki byen, m ap di l fè l byen. Li fè sa ki mal, m ap di l fè l mal. Men François Duvalier te pran tout mezi pou l te pwoteje peyizan. Paske l konnen peyizan te dwe trete avèk respè. E l te konn trete peyizan avèk respè atravè kòd riral sa nou wè a. E l konnen gon seri de bagay peyizan, e sa k fè li te toujou di w komisè di gouvènman se li menm ki, depi peyizan ta parèt nan yon tribinal, se komisè di gouvènman ki pou gentan pran dosye peyizan an. Paske l konnen peyizan an pa gen kòb, li konnen peyizan an pa konn li, li konnen gen yon seri de bagay menm lè l te konn li, li kapab gen difikilte pou l penetre yo nan sèvo l byen. Donk se sa k fè se wòl sa a. Jodi a, pou yon komisè di gouvènman konnen ke li pa gen dwa rantre nan yon biznis moun pou l kraze l. Menm lè mèt biznis sa a ta fè komèt yon enfraksyon, L ap fèmen biznis lan, epi l ap fè sa l dwe pou l fè, l ap pwoteje enstitisyon an, l ap mete des ajan pou sekirize biznis lan. Bon, wè menm komisè gouvènman sa a ap vòlè machin, ap vòlè batri, ap vòlè papye, ap vòlè... Non! Sa se yon wont pou la sosyete ayisyèn. Fòk nou denonse yo, Fòk nou batay kont yo, paske sosyete n gen la, toutotan ke jistis sa a pa bon, nou p ap ka fè l. E pou l bon, se vag pou n ba yo, lè yo wè ke nou pa vin nan tribinal yo ankò, nou regle afè nou lakay nou, nou chèche konsilyasyon, nou chèche medyasyon, gen yon lòt mo ankò wi, abitraj. Donk nou ka vini pi devan avèk mo sa. Men nou menm antan peyizan, ann rete nan 2 ti mo sa yo. Konsilyasyon avèk medyasyon. Pou nou chèche solisyon pou nou pa al vin devan moun sa yo menm. Paske yo tèlman vle kouvri nou. Tout sa m ap di nou la se nan kòd riral la wi. François Duvalier te fè pou nou an wi. Nou menm peyizan wi. Kisa yo di? Yo di, yo pale nou de ak sou sen prive. Ou gen dwa vann yon tè. Se sa k fè yo te di lontan, depi w parèt devan moun nan, ou te vann entèl bagay la? Wi. Wi sa a gentan tout bagay, li valide sa w ap di a wi. Se kounye la peyi, sosyete a vin gen yon pakèt moun malonèt, koken, rize, odasye. Ki fè nou nan eta sa a. Donk se pou n retounen a onètete. Paske yon jij, si li t ap fè sa lalwa di, li ta dwe menm prezidan an ta vin kote l. E gen de zistwa ki rakonte sa wi. Paske gen yon ti kaporal ki te kanpe Jean Claude Duvalier k brile e fe wouj. Li ba li e kontravansyon wi. Epi nou di Duvalier pa t bon, men yon sòlda kanpe l ki te yon ajan sikilasyon ki t ap fè sikilasyon, li bay Jean Claude Duvalier yon kontravansyon paske li brile fe wouj. Donk, nou wè kote lalwa te rive. Jodi a, moun yo kouri nan lari a tankou yon savann, dayè pa menm gen sa nou rele fe wouj menm. Timoun sèjousi pa konn sa k rele fe wouj, fe vè an Ayiti. Pa gen sa yo. Pa gen yo ankò. Donk, nou menm fò n travay pou nou retounen avèk yo. Donk, nou menm, n ap kontinye repete l, repete l, nous avons besoin, nou bezwen onèt òm, fanm onèt ki pou rantre nan lajistis la. Lè sa nou menm n a tounen, n a vin pale de li. Lè n ap gentan fè afè pa nou, l ap vin pi bon, l ap vin pi kòrèk. N ap kite yo gen dwa regle bagay pou gwo mesye parèy yo gen gwo lajan, men nou menm sosyete a, ann pran desizyon nou pou nou kapab kraze jistis sa. Kraze l, se pa avèk baton, avèk zam, men nou ba l vag, nou kite l, n al fè afè pa nou. Sonje se sou sa pou nou, se zam sa, sonje m ap di nou sa pou nou itilize. E mwen pral tounen pou nou kontinye brase ti bat bouch sou ki desizyon pou nou pran avèk jistis la, paske toutan nou pa kraze l, paske tank nou wè jistis la pi sal, li pi lèd, li ap fè tout movèz aksyon, se konsa sosyete ap desann a zewo. Ebyen, mezanmi, mwen kanpe la, m ap retounen ankò avèk yon pwochen ti bat bouch pou nou avanse, paske sistèm jistis sa se premye, nou gen 3 pouvwa, pouvwa jidisyè la se pou nou kraze l miyèt mòso pa miyèt mòso, paske se li k ban nou sosyete sa ke nou gen, n ap sibi tout enfraksyon sa yo jodi a, n ap sibi tout zak malonèt.